Oh, manman, w al ka Zonzòn epi w ap makiye. Ki bò w pral la? W al ka Zonzòn? M ap jwe aswè a Naples. Ok. So I'm doing my makeup for that. Ok. Bèl tèt grenn fanm ayisyèn tankou w pa oblije makiye pou bèl non man. Konprann? Bèl grenn ayisyèn tankou w pa oblije makiye pou bèl cheri. Thank you so much, love. You're welcome. M apresye sa, but for what I'm doing, I always need makeup. Because mwen ale sou stage, gen limyè, gen foto, gen tout bagay. So I need makeup. Ba ou ki bon. Oh, kiyès sa? And my friend said yes. Ok, salye l mwen. Sa m pral di, ki kote w ap gade live la tomorrow? E m ap lakay mwen kòm dabitid. Nan ki zòn ou pral gade live sa? M ap lakay mwen. Lakay mwen m ap ye. Pa bezwen enkyete w, n ap wè soon. Ok? N ap wè soon. No, not soon. See you tonight. Cheri, m p ap gentan, m p ap gentan, m p ap gentan achte biyè pou m rive kote w. Ha, tèlman w konnen blofè m ye. Nan ki zòn, nan ki peyi, nan ki lokasyon w ap ye, pou m ka konnen si pou m Rutshelle cheri, m ap di w pa kòmanse a bagay sa. M di w, n ap wè soon cheri. Pa bezwen enkyete w, n ap wè soon, ok? Paske m raple m ou te fè m bagay sa, epòk e lè nou t Ayiti. E nan ki zòn nou, mwen nan ki zòn nou te ankò? Nou te nan nò, Kap Ayisyen m kwè, wi, Kap Ayisyen. Lè sa nou te Kap Ayisyen, ou te fè m yon bagay konsa, wi. Se, yo kraze peyi a cheri. Kap Ayisyen, bèl vil. Ou konprann? Zòn sa fè m panse anpil bagay, anpil lòbèy nou te fè, wi, alepòk. Ah, wi, anfen. Kap Ayisyen cheri. Wi, nèg yo kraze peyi a. Antouka. E ban m di w, n ap gentan pale, m ap voye adrès la ba ou, epi n ap pale. Dakò, cheri? I love you. I love you too. Dakò. Ban m rele Kola Jeff pou m mande l si l pa gen pwa. Paske Rutshelle pral pull up sou mwen la. Oh, oh. M pa koupe apèl la.